leson jodi a la, li pral baze sou ede kòman pou kapab metrize son yo, paske gen anpil moun ki gen difikilte, dèfwa yo pa konn kòman pou yo kapab, tankou lè y ap jwe yon chan, yo di yo pa konn ki nòt ki pase, kòman pou yo gen zòrèy la. Ebyen, jodi a, se sou sa nou pral pale ansanm, ba w kèlke teknik kòman ou kapab travay zòrèy la pou kapab vin genyen zòrèy sa ke w bezwen an. Oke, se sou sa nou pral fokis plis jodi a la. Alò, sijè jodi a se teknik pou kapab devlope zòrèy. M konnen ke anpil moun gen difikilte sa, anpil mizisyen, anpil moun lè y ap kòmanse, yo toujou gen pwoblèm sa. Ou ka wè gen yon moun ki gen lontan ke li ap aprann yon enstriman, men li di w ke l poko janm kapab devlope zòrèy li. Li pa ko janm ka gen zòrèy la, eksetera. E ou ka wè yon moun tou, li se yon moun ki jwe sòlfèj byen, ou konprann? Li se yon moun ki jwe sòlfèj byen, men ou ka wè si ke li rive yon kote pou l jwe yon chan e ke li pa genyen patisyon an devan l, ou wè dèfwa moun nan gen yon ti difikilte, paske dèfwa moun nan li nan de lè yo ap antrene l, yo plis fokis sou aprann li a. Se vre moun nan ka li byen, men si gon chan k vin devan l, li pa sou yon patisyon, dèfwa moun sa li wè li enpe vle kole, paske l pa gen zòrèy pou l jòs jwe avèk zòrèy la, se plis fokis sou patisyon an. Alò, e nou menm kisa n ka ede w fè? Nou pral ede w pou kapab wè kòman pou devlope zòrèy la, pou kapab jwe chan an, pou kapab tande son, tankou si m nan do djèz la, epi m fè yon lòt akò, ou sipoze an mezi pou kapab wè ke, oke, sa se tèl lòt akò ke l fè. Ou konprann? Ou konprann? Se ou sipoze gentan an mezi pou wè, oke, pandan ke m nan do dyèz, ki se tonik mwen, ki se nan akò, nan gam ke m ap jwe a, nan kle ke m ap jwe a, epi m fè yon lòt akò, ou sipoze an mezi pou wè, oke, sa se tèl lòt akò, zòrèy ou sipoze deja ba w sa. Oke? Yonn nan bagay ki enpòtan, mezanmi, pou nou konnen, e pou nou aprann konn son nòt yo, pou nou aprann idantifye son chak nòt, se konnen dabò, se gam nan, konnen gam nan. M panse ke sa tout timoun k ap grandi, yo konn tande, nou konn tande gam majè la, ou konprann? Nou konn tande gam majè la ki se do, oke? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Nou tout konn tande nòt mizikal sa yo, ki se 7 nòt, do, re, mi, fa, sol, la, si. 7 nòt mizikal. Nou tout konn tande yo, tout timoun konn tande yo. Ebyen, repete sa yo, fè lè w ap pede repete sa yo, dèfwa ou vin pran l alalejè, ou konprann? Men li s on bagay ki ka byen ede w pou devlope zòrèy mizikal ou. Just pratike 7 nòt sa yo. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Li s on bagay ki ta sipoze ka ede w si ou pratike l byen pou devlope zòrèy mizikal ou. Si w konn kòman pou pratike li, l ap ede w devlope zòrèy ou. Kijan? Paske lè w genyen gam sa a, ki se gam majè de do, do, re, mi, fa, sol, la, si, se gam majè la. Oke? Kounye a la, premye teknik ou kapab fè pou itilize, pou kapab devlope zòrèy ou, pou kòmanse metrize son sa yo, ou sipoze genyen e do a, se li menm ki sipoze baz la, ou konprann? Li sipoze se baz la pou l ede w pou kapab jwenn lòt nòt yo. Ou konprann? Se konsa ou pral kòmanse pratike, devlope zòrèy ou. Kounye a, ki premye egzèsis ou kapab fè? Ou kapab kenbe do a, men goch, ou just kenbe do pou l kapab ba w kòmsi on nòt, nòt baz la, pou kapab konn nan ki gam w ap jwe, konsa pou pa detone, ou konprann, oubyen pou pa devye de gam ke ou ye a, ou just kenbe l konsa, epi kounye a w ap eseye pratike, w ap chèche do, ok, kounye a ou gen nòt sa k ap jwe nan zòrèy ou an background ki se baz la, epi kounye a ou menm w ap pratike rès melodi a nan tèt ou. Rès melodi gam majè la, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ou gen do a. Do, re, mi, fa. Kounye a, nenpòt lòt nòt m ta ba ou ki fè pati de gam nan, ann di ke w pa wè dwèt mwen, epi m just ba w yon lòt nòt ki nan gam nan, a lèd de sa ki kenbe a men goch la la, ki se nòt de baz la, ou sipoze pou an mezi pou fè nan tèt ou pou ap imajine l pou jiskaske w rive sou grenn nòt sa ke m ba ou a. Pou le moman mwen ba nou, kòm nou wè menm, nou wè kibòd la, nou wè touch ke m ap peze yo, nou wè ki nòt li ye. Men lè w ap pratike l, li enpòtan pou w ta eseye fè l, swa fè yon lòt moun ap fè nòt yo pou ou, ou menm pou w ap eseye pratike l pou kont ou. Ou konprann? Pandan w kanpe, pou w ap eseye pratike l pou kont ou. Epi ou genyen yon moun ki genyen do a, akò do a, E pa menm akò a menm, kenbe oktav do a la, e moun nan kenbe l pou ou kòm nòt de baz, e ke li ap ba w lòt grenn nòt ki fè pati de gam majè la. Konsa ou menm, nan tèt ou, a lèd de do, re, mi, fa, sol, la, si, pou w ap devine, pou w ap jiskaske w nan tèt ou w ap chante l jiskaske w rive sou grenn nòt ke l ba ou a. Ou konprann? So, sa se do, do, ou gen sa nan tèt ou, do. Kounye a moun nan ba w yon lòt nòt. Do. A lèd de do a, ou pral eseye jwenn lòt nòt la. Do, do, re, mi, fa, sol, la, si, si. Ok? A lèd de sa, ou chante l nan tèt ou, pandan ke ou pa menm wè sa moun nan ap fè a, ou konprann? Sa se yon, konsa w ap eseye antrene zòrèy la pou l rekonèt lòt nòt, nòt gam majè, lòt nòt ki fè pati de gam majè la. Ou konprann? Ou just bezwen yon moun kenbe, swa w itilize yon, swa yon lòt moun fè l pou ou, oubyen sou telefòn ou, sou YouTube, ou jwenn yon son, yon grenn nòt, swa do, swa nan nenpòt gam ou vle pran l lan, ki just ap jwe konstamman, ki kontinye ap jwe ak konsistans. Epi, ou menm lè sa w ap eseye peze lòt nòt sou kibòd la, ou fèmen zye w oubyen w mare zye w, ou fè yon lòt moun ap peze lòt nòt ki gen rapò avèk gam do a, epi pou ou menm nan tèt ou pou w ap eseye devlope l pou vin jiskaske w ap fè do, re, mi, fa, sol, la, si, jiskaske w jwenn grenn nòt la. Ou konprann? Ou jwenn grenn nòt ki gen rapò a. Sa se premye teknik lan. Men e konsa tou li gen dwa toutan se pa do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Li gen dwa e pa toutan se moute l ap moute. Dèfwa li gen dwa ba w yon nòt ki toujou nan gam nan men se desann li desann. Konprann? So fò w kapab retounen do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Konprann? Si ke moun nan m gen do a k ap jwe kòm nòt de baz, epi moun nan li ban m, olye de moun nan moute, li vin desann. Konprann? So fò m kapab kontinye chèche do, do, re, mi, fa, sol. Ok, sa ou di sa se sol, o sa sanble a sol. Sol, ok, nou wè li? Sa se konsa ou jwenn yon bagay ki kenbe nòt tonik lan. Tonik lan, se tonik vle di se nòt, se nan kle ke w ap jwe a, se li ki tonik lan. Se li, se nan gam sa ke w ap jwe, ou se sa se tonik lan, se ladann mizik la ye, se ladann li fini. Sa tou, se yonn nan k ap tou ede w kapab jwenn nan ki wotè yon mizik ap jwe. Paske gen moun ki konn gen difikilte, yo di, a maestro m gen pwoblèm, m pa ka jwenn nan ki wotè moun nan ap chante oubyen moun nan ap dirije, m gen difikilte pou m jwenn wotè a. Ebyen m tou ba w yon teknik la, mwen menm lè m t ap kòmanse m te gen difikilte pou m te kapab jwenn wotè a tou, se teknik sa m te vin devlope, epi m vin wè ok li mache pou mwen, epi kisa l ye? Pandan moun nan ap chante a, m gen dwa tann li fin chante premye kouplè a, ou konprann? Epi swa m tann li fin chante oubyen mwen menm pandan l kòmanse chante a m gentan chante l nan tèt mwen, m gentan rive nan fen chan an. M nan fen chan an, sou dènye nòt m wè l fini an m al chèche l sou kibòd la, m just eseye fè l mache a sa m jwenn nan tèt mwen an pou m fè l mache avè l epi konsa pou m jwenn nan ki wotè moun nan ap jwe. Kisa m vle di pa la? Ann just pran yon chan. Grand Dieu, nous te bénissons. M just pran l nan wotè. Grand Dieu, nous te bénissons. Kounye a se nan wotè sa moun nan kòmanse chante, moun nan ap kontinye chante l lantman, ou menm ou gentan kouri chante l nan tèt ou. Nous célébrons ta louange, Éternel, nous t'exaltons, devant toi nous t'adorons, ô grand roi, roi. Ok, ou gentan fin chante l nan tèt ou pandan moun nan ap kontinye, kounye a ou menm ou pral sou kibòd la w ap chèche grenn nòt sa. Roi, nous t'adorons, ô grand roi, roi. Ok, roi. Depi w jwenn nòt sa, ou jwenn nan ki gam moun nan ap chante. Nous t'adorons, ô grand roi, l ap chante an mi majè. Ok, ou wè li? Nou wè kòman m jwenn wotè a? M gentan kouri fredone l nan tèt mwen. Sa e pou moun ki fèk ap kòmanse, ki gen difikilte wi. M kouri fredone l nan tèt mwen, epi m gentan fini avan, epi m tou jwenn nan ki wotè ke moun sa li menm l ap jwe chan sa. Nou wè li? M gentan tou jwenn nan ki wotè moun sa ap jwe chan an, pandan ke m gentan fredone l avan. Sa vle di ou menm ki konn gen difikilte ki pa ka jwenn nan ki wotè moun nan ap chante, kòmanse itilize sa, epi aprè sa l ap vin devlope natirèlman, ou p ap bezwen al nan fè tout bagay sa yo, w ap wè depi moun nan gentan ap chante, ou tatatata, ok, ou gentan jwenn li. Men annatandan ou mèt kòmanse avèk teknik sa, m garanti w ke w ap jwenn, w ap wè li travay pou ou, ou menm ki gen dwa gen difikilte, ki pa ka jwenn wotè. So, sa se pou nou menm, sa se yon fason w kapab aprann konnen nan ki wotè moun nan ap jwe. So, m te di nou premye egzèsis pou fè pou devlope zòrèy la, se aprann alèd de do a, pou gen sa kòm baz ou, epi pou w ap eseye chache lòt grenn nòt yo. Lòt bagay ki enpòtan nan aprann devlope zòrèy tou, se sa ki rele entèval. Nan mizik gen entèval, konprann? Entèval yo se kisa yo ye? Se espas ki egziste antre de nòt yo. Sa se yon entèval, sa se yon entèval, sa se yon entèval, yo chak gen non pa yo. Ou konprann? Sa se yon entèval. So, se kounye a, se menm jan an, lè w ap pratike egzèsis do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Kounye a, gen yon lòt teknik ou kapab fè pou w ap abitye w avèk son yo. Ou kapab fè do, re, do, mi, do, fa, do, sol. Tanzantan w ap retounen sou do a epi w ap monte, w ap fè gam nan an montan e an desandan konsa. Ou kontinye fè sa a repetisyon. Ou gen dwa dèfwa okòmansman ou twouve l pa kèt, sa pa vrèman ede, tandiske w ap sezi wè ke w ap vin gon zòrèy imedyatman moun nan ba w tonik lan, li gen dwa menm just mande w pou bay lòt gam, on lòt nòt ki ladan l san ke l pa ba ou l, ou menm ou ka di l paske ou vin tèlman pratike do, re, do, mi, do, re. Se second, ou konprann, entèval sa se second, dezyèm, ou konprann, segond, se li menm ki se do, re, entèval de do avèk re, segond, epi, ou konprann, tyès, entèval 1, 3, tyès, ou konprann? Sa se yon lòt entèval. Tritone. Ou pratike yo konsa, ou toujou kenbe do a kòm baz pou w ap pratike. W ap fè sa, w ap repete l toutan. Do, re, do, mi, do, fa, do, sol, do, la, do, si, do, do. Ou kontinye ap fè l. Do, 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 si, do, la, do, sol, do, fa. Ou konprann? Kontinye fè l. Ou gen dwa twouve okòmansman li blèm, men m garanti w li gen anpil efikasite nan devlope zòrèy la, frè m ak sè m yo. Li gen anpil efikasite nan sa. Oke, sa se dezyèm teknik lan. Ou kapab pratike l konsa. Apre sa, kounye a, lòt fason tou ki bon, kòm nou konnen an mizik, bagay ki vrèman, gen twa bagay m twouve ki vrèman enpòtan nan mizik la pou konnen, pou kapab di ke ou s on moun ki vrèman, ou bezwen fokis sou twa bagay sa yo pou kapab pran nenpòt nivo ou bezwen pran. Dabò, mizik la ou bezwen s on moun ki alèz avèk ritm nan, se tempo, ou konprann, pou ka jere tempo, ou bezwen konnen melodi, ou konprann? Melodi, epi harmoni. Ou bezwen konn melodi, tempo, melodi, harmoni. Kisa ki tempo? Nou tout nou konnen se a vitès mizik la prale, swa vit oubyen swa dousman. Ou konprann? Se sa ki tempo a. So, se pa sou sa m pral fokis twòp jodi a, men m just ba nou an jeneral kisa ke nou bezwen e nan mizik pou n fokis, pou nou byen metrize tempo a. Kisa k pral ede w devlope tempo? Nou gen dwa fè yon lòt kou sou sa apa. Sa k pral ede w devlope tempo, se konnen yon seri de mezi, menm si w pa pral antre fon nan sòlfèj, men konn mezi yo, e pou konnen e kòmsi a konbyen tan yon mizik ap jwe, inite de mezi yo, nwa, blanch, wonn, ou konprann, kwòch, tout sa yo, ou konprann? M gen dwa pase sou yo yon lòt fwa. Men sa yo se yo k ap ede w metrize tempo. E dezyèm bagay ki se melodi. Kisa ki yon melodi? Kisa ki yon melodi? Yon melodi se de twa nòt ki jwe youn aprè lòt. Ou konprann? De twa nòt mizik ki jwe youn aprè lòt nan yon sans swa moute, swa desann, men yo jwe youn aprè lòt, pe enpòt nòt ke yo ye a, se yon melodi ke li ye. Jan n t ap fè do, re, mi, fa, sol, la, si, do, se yon melodi. Ou konprann? Lè yon moun ap chante, yo di w moun sa ap fè yon melodi, se yon chan, yon chan, se yon melodi ke li ye. Se yon chan ki konpoze de plizyè nòt. Ou konprann? M t ap jwe w se fòs mwen. Sa se melodi chan sa a. Se melodi ou se fòs mwen lè kè m kase. Ou se fòs mwen lè kè m kase. Sa se melodi a. Se melodi sa ki. So li enpòtan pou konn melodi. Paske kisa k fè w bezwen konn melodi? Si w pa konn melodi a, ou p ap ka akonpanye chan an. Si w pa konn melodi chan, ou pa konn chan an, ou p ap ka akonpanye l antanke yon mizisyen pou kapab jwe avèk li. Sa vle di fò w konn melodi chan an. So, jan m di nou, se tempo, ritm, konn kòman, konn ritm ou, konn inite, konn mezi ou. Se apre sa, se melodi. Kisa ki melodi? Melodi se plizyè nòt ki jwe ansanm nan yon pattern, swa moute, swa desann, but ki jwe youn aprè lòt. Plizyè grenn nòt ki jwe youn aprè lòt. Sa se melodi. Ok, m ba nou egzanp, chan Ou se fòs mwen lè kè m kase, ki li menm, li se chan, melodi chan. Ou bezwen konn chan an pou w kapab akonpanye l. Ou konprann? Si w pa konn chan an, ou p ap ka vin jwe l, menm si pe enpòt fò, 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 ou gen dwa gen yon nivo w rive. Ou pa konn yon chan non, men ou an mezi kyèt. E kòmsi akoz ou tèlman ap jwe lontan, ou gon ide kot ki lòt nòt ki pral fèt. Ou konprann? Epi ou ka wè yon nèg, yon maestro pa konn yon mizik, epi ou wè li ap akonpanye moun nan. Menm si gen dwa gen kèk ti erè k fèt, men ou wè li an mezi, an majè pati, li kapab devine ki akò pou l fè. Paske l ap swiv liy melodik la, menm si l poko metrize l, l ap swiv liy melodik la ki fè ke l rive nan yon pwen, li di ok, m gentan wè se tèl akò k pral vin aprè tèl akò, epi ou wè l ap akonpanye l. Ou konprann? Ou ka rive nan nivo sa, men li enpòtan pou konn melodi chan an. Si w pa konnen l, ou p ap byen pase. So, se sa ki melodi. E twazyèm bagay ki enpòtan se harmoni. Harmoni, kisa ki harmoni? Ou pa ka gen harmoni san w pa gen melodi. Fò w gen melodi avan pou w vin jwenn harmoni. Harmoni an kisa l ye? Se lè kounye a w vin genyen de ou plizyè nòt ki jwe an menm tan. Se sa lè w vin jwenn harmoni. Melodi a se yon sèl grenn nòt k ap jwe yonn aprè lòt. Melodi a se de ou twa ou kat menm nòt, ou plizyè tou, l gen dwa menm senk menm, ki ap jwe an menm tan. Kounye a la, ou gen dwa gen amoni an k ap swiv melodi a, ki lè w gen yon amoni, kounye a w vin gen yon akò. Ou konprann? Amoni, akò. Nou ka wè resanblans lan. Akò se yon bagay ki fèt an de ou twa ou plizyè. Akò, amoni, ou konprann? Kisa? Lè m gen do pou kont li, la m gen nòt do. M gen son l ban mwen, se yon grenn nòt melodik, se do, son do a. Se melodi do. Kounye a, si m bezwen vin fè l yon amoni, m gentan gen de vwa la pou moun ki ap aprann teknik vokal. M gentan gen de vwa la. La. Kounye a lè m peze toulè twa ansanm, m gen sa yo rele yon amoni ki ban m yon bèl amoni. La, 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 la. M gen twa nòt k ap jwe an menm tan, yo tèlman byen amonize, ou pa menm ka fè diferans. Ou konprann? Men si w byen tande, ou sipoze an mezi pou detekte gen twa nòt diferan ki ap jwe la. Se sa ki amoni. Melodi, yon grenn nòt ki jwe yonn aprè lòt. Amoni, de ou twa ou kat ou plis nòt ki jwe an menm tan. Oke? Tankou si m t ap jwe, Ou se fòs mwen, ou se fòs mwen. Ou wè lè m eseye jwe l an amoni, nou wè amoni an. Pou kont li, Ou se fòs mwen lè kè m kase. An amoni, Ou se fòs mwen lè kè m kase. Met yon dezyèm vwa sou li. Ou konprann? Met yon dezyèm vwa sou li. Nou wè li? So, sa, chan sa a, se konsa l ye. Dezyèm vwa m sot mete a, se tenò. Ou se fòs mwen lè kè m kase. Oke, sa yo se lòt bagay apa, m p ap ka, e pa yo m ap ba nou jodi a, men kanmenm se pou m ka ba nou yon ide de tout bagay ke ansanm, ou menm ki ta vle vin pou mwen menm pou m travay avè w tou sou domèn sa yo, ou kapab rejwenn nou, jan m di w la, ou kapab rejwenn nou, kontakte nou, fè nou konnen. E m konnen m pa gen tan vre, men m ap fè tout sa k posib pou m kapab ede w nan fason ke n kapab, nan fason nou ka fè aranjman yo.